la? Bon, gad ki lè l ye la, m ap tann manzè li poko vini mesye. Bon, sa l ap fè toujou? Waw! Men gade ki lè l ye, lè sa manzè poko vini, m chita la m ap tann li. Cheri, dat m chita m ap tann ou la, sa w t ap fè toujou cheri? M te okipe bebe m. M gen bagay m t ap fè wi, ak sa m pa t ka vini kounye a non. Epi anplis m p ap fè anpil tan non paske m pral, manman m voye m, li di m pa fè twò tan. Ou di w renmen m wi cheri. Kote w pral la? M pa di e manman m ki voye m, e li voye m prese m pa ka fè anpil tan deyò. Ou mete m chita la m ap tann ou, te gon kote w prale. Mwen bebe, e manman m ki voye m. Ou wè m fè sakrifis la m vin kote w la e pa fòt mwen, manman m ki voye m. Anben ok cheri, si manman w voye w al fè yon bagay cheri, anben ale cheri, a la pwochèn na wè. Manzè mete m chita la, fè m pran m pou makak, menm pou kote l prale, bon, li pran m pou, banm sa manzè ap banm kenbe pou li. Mesye, dat map tann manzè la menn. E sak fè m pa renmen poulòp a fanm ayisyèn yo menn. M plis renmen dominikèn yo paske ou gen randevou a yon moun a 2 zè menn, men l prèske 3 zè menn. Kèt, manzè kòmanse fè m defye de li. Santi m bouke. Bebe, a gen la cheri. Dat map tann ou la menn. M fè tout sakrifis la m vin. Ah bebe, kòm ou di, fon ti chita cheri. Kòmsi pou madanm mwen, so, m pa vle sa non cheri. Ase pa. Bebe, dat ou di m tann ou la? Bebe, pandan lage sa, m va rete pou m al lakay la pou m manje, pou m fè de seri bagay, epi m pa gen tan, epi lè sa, pou lè sa m vin pou lè sa. Ok bebe, m konnen sa, men cheri, ou ta fè 2 zè, ou pa wè kilè l ye? E pa fòt mwen, m fè sakrifis la m vin kote w la kounye a w di m konsa. M konn sa cheri, m konn sa bebe, m konnen. Bon m pa wè jalou. Gen anpil bagay pou pa fè. Wè, m gentan doute. Wè, e sa k fè m fè anpil sakrifis tou. Wè, si e mwen ki te Bondye, m t ap efase tout peche m voye nan paradi. Se pa nou menm anpil. Bebe, souple m ap tann ou, paske sèl ou m genyen. Ou kwè sa? Wi. Ok cheri. Kòm ou di w prale ou pap rete, m pap kenbe w non. Fèmen je w, m ap ba w yon bagay. Chak lè m ale m santi m mare. Yon sèl swa pase cheke nan men. Cheri, se kòd yon kote w ale cheri? Men, sa m se pou ou? Ou pa konn misye, ou tande reyaji sou ou konsa? Se ou di yon kote ou prale, ki fè ou vin la cheri, sa k mete w la cheri? Ou pa di ou pa renmen la cheri? Kisa w te di m? Ok, se te yon plezi. Mèsi pou tout tan w te fè ansanm avè m yo. Sa fini antre nou, ok? Bye. Cheri ou di mwen ou renmen m vre, ou pa renmen m vre cheri? Tou fè ti gason an, li ap pale avè m byen pwòp la ou vin ou fè l ale. E vre cheri? E kò di e sèl mwen renmen. Cheri fout janm renmen w. Cheri, cheri! A pa li papa.